dollar, put a ball up. We be getting to the guala. We gon' do it like some bosses. See my Bonjou tout moun, byenvni ankò sou channel mwen Makoudna. Jodia, on lòt videyo ankò, m pral mennen nou lekòl. M ap fè on vlog kote m pral lekòl e Woodna tou ap fè on vlog, n ap fè on vlog separe. L ap montre nou lekòl li, mwen menm tou m pral montre nou lekòl mwen. E pati sou vlog sa, oh, avan m kòmanse vlog la, m ap remèsye tout moun pou sipò yo, pou love yo, pou tout sa yo ban nou pandan yn semèn sa. M remèsye nou anpil, mwen renmen nou anpil. Oh my God, I love you guys so much. M kontan anpil pou sipò nou, m kontan anpil pou love nou. Mèsi anpil. Ebyen, pou sa, n ap pati pou dezyèm vlog sa, e se lekòl m pral mennen nou jodi a avèk nou. Ann ale. Bonjou tout moun. Jodi a nou vini avèk yon lòt videyo pou nou. Se yon vlog. Nou pral lekòl maten an. Kòm m te di nan premye videyo a, mwen m nan segondè toujou. Mwen nan high school. Sè m nan li menm li deja nan college. Pi jodi a nou pote yon videyo ke kòman nou pase jounen nou nan lekòl. Pe enpòt jan tit la pral ye a, men jodi a n ap mennen nou lekòl nou a. Nou pa nan menm lekòl, of course. Wè se sa. Mwen menm, mwen pran bis lekòl pou m al lekòl, yon bis ki vin chache m devan, prèske devan lakay mwen. So, jodi a m ap mennen nou lekòl avè m pou tout jounen an. M pa konnen si n ap tande m byen paske la gen anpil van e l ap fè lapli. M pa met parapli sou tèt mwen paske parapli a nan sak mwen. M pa anvi al refouye nan sak mwen ankò. So, wè la, m ap mache pou m al pran bis. Bis la pa vin pran m lwen de lakay mwen, m ap mache pou m al pran bis la. Alò, ou wè li? Ou wè li, ou wè jan linèt mwen mouye? Antouka, l ap fè lapli. M mache kanmenm nan lapli a, wi. Tout fason, bis la pa vin pran m lwen. Alò, guys, rete avè nou pou jounen an. M ap montre nou tout sa k pase. Bye! Kounye a nou wè, mwen chita nan bis la. Se sa, mwen direksyon pou m al lekòl. Mwen te vle di yon bagay osi ke kòm pou lenstan nou fè vlog sèlman, paske nou pa tèlman gen tan chita lakay pou nou ap fè lòt videyo, alò nou eseye kreye un petit vlog pou nou, guys, pou nou eseye make channel la enteresan. Cela veut dire que kòm jan pou semèn sa, mwen vrèman, kòman m ka di sa, mwen vrèman, vrèman, vrèman okipe. M al lekòl a chak maten, epi kòm jan lè m vini tout swit, m al travay. M toujou kòmanse travay vè 5 è, epi m fini a 9 è 30 pou m rantre lakay mwen, m al fè devwa. E sè m nan tou, li menm kwè se semèn sa se dènye semèn lekòl li. Alò guys, n ap di nou eskiz paske nou pa fè lòt videyo, men se sèl vlog n ap lage pou lenstan paske nou pa vrèman gen tan chita lakay pou nou fè lòt videyo. Alò m ta swete nou renmen ti vlog nou lage yo pou nou yo guys, paske n ap eseye travay kanmenm fò pou nou ka fè channel la mache. Bon, kòm nou kapab wè, se apèn mwen rive lekòl la. Moun sa yo, se moun k ap tann kou yo kòmanse. M pral montre nou lòt pati lekòl la. Epi, se sa, m pral montre nou. Rantre lekòl la, rantre prensipal la. M ap montre nou byen. Rantre prensipal la. La se depatman science. Se se lokal yo. Wè, lokal yo la. M ap avanse plis, m pral montre nou kafeterya. Kafeterya lekòl la. Men se zanmi m yo, nou la nan kafeterya, mwen montre zanmi m yo. M nan kafeterya, l ap fè devwa l. Ouais, fin de session. Di yon mo kreyòl, di yon mo kreyòl. Qu'est-ce que c'est, je dis? Tu dois dire quelque chose en créole. Hello, kòman w ye? Kafeterya pwòch bibliyotèk lan. M pral montre nou ki bò l la. M pa ka pale fò. Bibliyotèk la gen yon premye etaj, li gen yon dezyèm etaj tou. Sa se dezyèm etaj bibliyotèk la. Sa se sal si ou vle etidye. Ou ka prete sal sa pou kapab etidye. Wè. Pi, ou ka prete sal sa yo nenpòt lè si ou vle pou etidye. Ok, so guys, jan nou wè la kounya, je fais un vlog. Jan nou wè la kounya, li prèske lè pou antre nan klas, premye kou m pral kòmanse. Mwen gen tout bagay avè m. Premye kou m kòmanse a 9h30 pou 10h45 m kwè. Apre sa m gon poz 15 minit. So, yo, les gens me regardent bizarrement comme ça là. So se sa la, m pral kòmanse. N ap wè apre. Pas que je mange la pomme, mais je l'ai mangée. Donc maintenant on est en enfer. On va être en enfer. Et maintenant toutes les femmes qui ont leurs règles, ils vont souffrir. So guys, Mets pas ma face dedans. Tu es pas dedans. Mwen rive nan klas la. Mwen pral jis fèmen vlog la, ok? Men kounya mwen rive nan depatman spò. Kote yo fè spò. M pral montre nou trè byen jimnaz yo. Ooh, sant poul lan gentan monte. Wè. La se kote moun y ap jwe. Ah, m pa ka wè byen. M pa ka antre nan jimnaz la non, paske gon kou an se moman. Se yon kou l ye, m pa ka deranje moun yo, men m montre nou un peu kòman l ye. Fè dans, y ap fè yon sòt de dans, m pa konn ki dans y ap fè, yon sòt kontanporen. Y ap danse. Oh my God, guys. Ça va être ma première fois. M pral wè pisin nan. M pral wè pisin nan. M pa konn kote pisin nan ye, men m anvi al wè pisin nan. M nan lekòl sa fè kòm depi kèlke mwa. Se kounya m ap chache kote pisin nan ye. Oh, oh, m pèdi. Bon kote. Oh, oh, gad yon koze. M ap chache kote pisin nan ye la, m pa wè kote pisin nan ye. Guys, genlè mwen pa ka rantre. Mesye, m ap chache pòt rantre a, m pa konn ki bò pòt rantre a ye. M tèlman pa spòtif. Oh my God. Pou yon lekòl m la, m pa konn kote rantre a ye, m pa konn kote soti a ye. Ok, so tout moun, kounya mwen nan poz. Nou, kounya mwen nan poz. Kisa m ka di la, mon Dieu? M ap desann m al nan kazye. Elle fait demi-tour. Je vous présente, mon Dieu, prezante nou Abigaël. Mwen se ayisyèn, mwen pale kreyòl tou. Nou nan poz, n ap tann klòch la sone pou n al antre nan dezyèm kou. Mwen m kwè m gen syans aprè, e ou menm kisa w gen? Gym. Gym. Se sa la. Nou prèske toujou ansanm. Ben, pa prèske, nou toujou ansanm. Ni nan poz, ni nan dine, tout tan. Hi! So, bienvenue dans le vlog de Wilna. Sérieux? Guys, Lena a jeté ma bouffe. Oh my God. Tu fais un régime, ok? Elle a jeté ma bouffe. Ok. Vous parlez de quoi? Qu'on est en pause. Ouais, on est en pause. Voilà la cause quoi? Non, c'est pas grave. Oh my God. La cause de quoi là? Elle a jeté ma bouffe. Moi aussi j'ai faim, wesh. Ok, so guys, il y a aussi. Elle, c'est une Brésilienne. Oh my God, allô? Elle, c'est une Québécoise. Mais c'est ma cousine. Elles sont cousines. Qui d'autre? Qui d'autre? Attends. Elle, c'est Aïssata. Elle est malienne. Elle est malienne. Li fout fèt aux États-Unis. Et elle, c'est Manar, guys. Elle est quoi, égyptienne? Oui. Je vous ai montré presque toutes mes amies. Il y a aussi Dia, guys. Elle est en régime. Mais regarde. Et une elle, ouais. Et Elle a le même régime que toi tu faisais avant. Je faisais un régime, guys, mais on a arrêté. J'ai arrêté. Un régime banane. Régime banane, guys. Hein? Elle est indienne. T'es indienne, non? T'es indienne, non? Ouais, elle est indienne, guys. So, sa se sa nou fè nan poz. Dezole paske m ap pale franse, paske gen nan yo ki pa konn pale franse. Pi fò. Come, guys. Lena, Lena. Attends, on va mettre ça sur YouTube. Ouais. Viens là, viens là. So, bienvenue dans le vlog de Woodna. Je m'appelle Lena Ahmed et moi c'est Isabella de You already know. Et en ce moment, on est en pause, ok? So, regardez cette magnifique fille. Beau body, ok, you know. Ok. Oh, ok. Yes. Ok, so guys, la mwen nan kou nimewo 2. Se dezyèm kou pou jounen an. Dabitid, nan yon jounen, mwen gen 4 kou. Mwen rive nan klas la. Klas la poko sonnen. Alò, m ka pran tan m pale avè nou toujou. So la, mwen nan syans, kòm mwen te di. Klas la pral sonnen byento. Quoi? Oh. Je vais où? Hein? Je fais mon vlog. J'ai une chaîne YouTube. Ouais. Viens-tu me présenter à ton vlog? Vas-y, présente-toi. My name is Ernest, you know what I mean? Yo, follow me on IG, Ernest Jr., hashtag number 6. Add me on Snapchat, Ernest12354. What the fuck? Ok, so guys, klòch la sonnen, m pral kite nou. Peace. Et quoi encore? Non, mais c'est 200 euros, c'était. Donc, le paysage va avec. Alors? C'est pas toujours rentable. Toujours rentable, ça dit quoi? Ça veut dire que parfois, il n'y a pas assez de blanc ou il n'y a pas assez de... My God, guys, sa se gym nan. Nan gym nan. Kòman gym lekòl lan gran. Gym nan tèlman gran. J'adore. Oh my God. Gym nan vrèman gran. Se sitou, m pa janm vini. M tèlman pa renmen al nan gym, m pa janm vini. Men m ap eseye kanmenm la. Men lekòl la tou prèske fini tou, m pa kwè m ap gen tan pou m ale, pou m al nan gym nan lekòl la. Petèt pandan vakans lan, m al fè yon lòt kote, m al nan gym. Gym nan two gran, two bèl. Oh my God, I love it. Bon, m pral montre nou kòman m abiye. Se sa. Guys, si nou vle m al nan gym, pou m al montre nou tout dega m konn fè nan gym. Ouh, pye a gentan fè m mal, guys. Pye a fè m mal anpil. M pa menm konn sa m fè menm. M pa menm konn sa m ap fè menm. Oh my God. Ouh. Gad on koze. Non, gym pa pou mwen non. De pye, de janm mwen gentan fè m mal la wi. Menm mache m pa ka mache non. Ti sa m sot fè a wi. Non, franchman la, non, non. Fò m al nan gym pi souvan. Gad on koze. Gade se paresez m paresez konsa wi. Franchman la. So, en ce moment, on est à la cafétéria, entouré de... Et... Ouais, c'est ça. Can you believe qu'elle fait un régime et que on est, et qu'on est allé au gym? Can you believe that? Mais mange quelque chose de santé. J'ai pas vu de chair. Hein? J'ai pas vu de chair. Mais j'ai quand même, on a Elle va prendre le bail plus, plus. Non, c'est pas dedans. Allez, check, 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 check. Kounye a, guys, nou nan dine a. N ap manje. Wè, kisa, ah, bagay m di, Senyè. Sa menm nan vin vòlè. Se sa, i vin vòlè manje. Check, guys. E manje m wi l ap vòlè. La, Taïsha, ou ka fè yon ti pale kreyòl pou moun yo? Taïsha osi se yon ayisyèn li ye. Li pale kreyòl trè byen, wi. Tout fason, se kreyòl nou konn pale ansanm. Se sa. Taïsha est là. Oh mon Dieu, Taïsha la. Pale non. Bon, li jene. Li pa jene vre non, nan vrè vi. Li pa. Taïsha pa jene non. Moun ki pa janm jene nan vi se Taïsha. M pa konnen se lè l wè kamera l jene, guys. Kounye a n ap manje. Se sa la nou avèk tout moun nou chita n ap manje. Di non, di yon bagay. Pa kwa an kreyòl. Di sa k vin nan tèt ou. Manje. Oh, Bondye, Taïsha jene. Antouka, guys, Taïsha pa jene vrèman. Taïsha pa janm jene. Wè sa. Hein? Hein? Men li, men se sa, li pa jene. Li pale kreyòl trè byen. Nou nan kafeterya. Sa k pase? Nou nan kafeterya kounya. N ap chill, n ap fè vlog, konprann? Wè. Menm si kafeterya a fèt pou manje, men konn tifi sa, an fè l toujou ap chill, konprann? Antouka, se li menm ki renmen chile. Depi l pa wè m, se rele m. Oh! Arrête de mentir. Pou l ap di konsa vin chile avè l nan kafeterya. Menm pa, menm pa. Wè, se sa. Tout moun konnen se ou menm ki renmen chile. Non, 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 non. Antouka, wè, guys, m pral montre nou lòt pati lekòl yo. Apre sa, wè, moun sa nou wè a, se zanmi m. Nou toujou, li nan klas ekonomi m. Li la kan. Bay tout detay. Antouka, wè, se sa, guys. W ap wè m, nou pral fè lòt, kòm, nou pral eseye montre nou lòt pati lekòl la. Ciao. Sa k pase, timoun? M vòlè telefòn Woodjina, l ap chache, li pa ka wè l. So, pa di m te pran telefòn li, tande. Kòm nou kapab wè, se la m toujou chita pou m fè devwa m. Di alo a vlog la. Alo, mwen rele Larissa, mwen vini mezanmi. Men ou bon, ou bon. Rekòmanse ankò. Li konprann kreyòl, wi. Li se yon Morisyèn. Mwen rele Larissa, mwen vini mezanmi. Di yon lòt bagay an kreyòl. Je m'appelle Larissa. Non, pa pale franse. Je sais. Men di yon lòt bagay an kreyòl. Mwen m'appelle Larissa. E mwen vin get mon camarade. Oh, she's so cute! Di yon lòt bagay ankò. Mwen kontan Woodjine. Oh, m kontan wè w tou, boubou. Oh. Ok, guys, se sa, se Larissa. Li, Larissa, follow me and subscribe on my channel, YouTube channel, Larissa. Li pa gen channel pou de vrè, moun. Li pa gen channel pou de vrè. M pa konn poukisa l ap di sa, men li pa gen channel pou de vrè. Wè, se sa, m lekòl la, se la m abitye chita. Sa se lekòl mwen an. Antouka, lekòl pa l la tou prè lekòl mwen an. Li tou prè lekòl. Se de lekòl diferan li ye, men pa l la tou prè. Lè l bezwen chile, li jis vin wè m, nou chile. Yo, she's so crazy, you know? She's so crazy. Oh my God. Antouka, wè, se sa. Jodi a nou fè tout pakou avè m pou vlog lan lekòl lan. E m gen lòt kote m pral montre nou ankò, wi, m poko fin montre nou. M gen lòt kote m pral montre nou ankò. Kounye a m pral dirije, m prale nan klas mwen. Lè m pral nan kou sa, oh my God, fò m monte pou pakèt eskalye. Alafen m ap tèlman fatige. Eskalye yo menm nan ki fè m fatige anpil. M tèlman fatige an se moman m ap monte eskalye a. Oh my God. Oh, oh. Se jis nan twazyèm etaj la. On dirè m ta pral monte nan katriyèm etaj la. So, kounye a guys, mwen nan klas. Egzamen nan pral kòmanse byento. Ouais, c'est ça, mwen nan egzamen nan byento. Tu veux être dans ma vidéo? C'est quoi? T'as une vidéo? Uh-huh. Ah, ok, tu fais une vidéo? Ouais, je fais une vidéo. Ok. Ouais, sa se moun k ap pale a. Egzamen pral kòmanse byento. T'es prête pour l'examen? Comment? T'es prête pour l'examen? T'as étudié? Je peux dire oui. Antouka, mwen menm tou m prè. M te byen etidye pou egzamen m nan. Mwen pale kreyòl. Bonjour. Oh my God! Oh my God, li pale kreyòl. Ouais, ouais, mwen pale kreyòl. Mwen fatige. Oh, ah, ouais, ouais, c'est ça. Oh my God. Oh my God. Li fè m kontan anpil. Li di yon mo an kreyòl. Oh my God, se sa m ap plede fè tout depi jounen an. Tout jounen m ap mande moun pou yo di mo an kreyòl. Ya, li nan klas mwen an. Ouais, se sa. Antouka, m pa konn si m ap kontinye vlog la ankò, men m konnen sè m nan, Woodna, l ap fè yon vlog la kounye a, paske la m pran yon egzamen k ap kòmanse dans quelques minutes. Si nou pa wè m ankò, m di nou bye bye. M a wè nou nan lòt vlog la ou à la prochaine. Bisous! Bonjou tout moun, kounye a m nan travay, m kòmanse sa fè lontan, m sot lekòl, mwen pa t kontinye vlog lekòl mwen an paske m di nou dezole, paske mwen pa t kontinye vlog lekòl mwen an. M t ap prese aprè m pa t filme avan m al pran bis, paske m t ap prese m al pran bis, aprè sa m te vin rankontre 2 zanmi m, m pa t gentan vrèman filme rès vlog lekòl mwen an. Men, nou wè kòman lekòl la pase jodi a. Kounye a m sot lekòl, m nan travay kounye a m nan poz. M nan travay la depi kèlke tan. Kounye a m nan poz, m pran yon ti tan pou m vin di nou eskiz paske m pa t fin fè vlog lekòl la. Men nou wè kanmenm kòman lekòl la pase. M te jis pa t filme dènye kou m te genyen an, guys. Men aprè sa, m te filme tout lòt bagay yo. Alò, guys, mwen ta swete nou eskize m pou sa m fè a. Paske m pa t filme tout bagay. Wè, paske se jounen lekòl yo trè fatigan, m pa t gen tan pou m filme tout bagay, guys. So la, kòm m di nou mwen nan travay, m ap end vlog la la, paske aprè poz sa, m p ap gen lòt poz ankò, m ap jis genyen, m ap jis fini, epi pou m al lakay mwen. Kòm nou ka wè, inifòm lekòl la toujou sou mwen. Lè m sot lekòl, m toujou al travay avèk inifòm lekòl mwen sou mwen. Paske m pa gen tan pou m chanje. Pi guys, m kwè m ap tèmine vlog la la. M dwe tèmine vlog la la. So guys, m ap di nou mèsi, mèsi, mèsi. M ap pran ti tan pou m di mèsi a tout moun ki abòne, ki like videyo nou yo, ki ban nou love. Paske guys, se sa m te bezwen. Mwen wè nan tan sa yo, abòne nou yo ap monte. Mwen di nou guys, mèsi ankò yon fwa. M p ap janm sispann di mèsi. Pi kòm, wè se sa, mèsi anpil pou tout abòne yo, pou tout like yo. M ta swete nou kontinye pataje chèn nan, nou fè bon travay guys. Mèsi ankò. M ta swete nou renmen ti vlog sa guys. M ta swete nou renmen ti vlog la anpil, anpil, anpil. Sur ce, m ap di nou mèsi. Pa bliye like videyo sa si nou renmen li. Mete tout kòmantè nou vle, n ap toujou reponn, m toujou reponn a kòmantè yo. Epi, pa bliye pataje chèn nan osi. M di nou mèsi pou moun ki te pataje chèn mwen an. M pa sonje ki moun ki te pataje, men gon dam ki di m te pataje chèn mwen an. M di l mèsi pou sa. Sur ce, m ap di nou, se sa. Pataje videyo a, mete kòmantè, mete like, tout bagay. Subscribe to channel la. Jan m t ap di a, pa bliye like videyo a, mete kòmantè, n ap toujou reponn. Pataje videyo a, e sur ce guys, mwen di nou bye, à la prochaine. Mouah.